pa t nan bagay sa yo. Ni misye pa ka di yon jou. Èske l pran ti bwa oubyen yon gwo bwa? Mwayèn bwa. Mwayèn bwa. Yon ti vakabon avèk yon mwayèn bwa, ou panse w se yon bagay. M pral di w kaka. Ou pral tande wi, ou pral tande misye. M pral di w anpil kaka. Mwen menm m gen tout prèv mwen la, tout sa m ap fè m fè laprèv. M pral di w bokou de kaka. Ti vakabon sal, ti bagay sal avèk mwayèn bwa w la, ou panse w ka pase fanm nan kaka. Men, tande byen wi. Yeah, epi pa gen moun ki ka met okenn men nan tèt mwen, man. Ou wè, pa gen moun ki ka met okenn, okenn, okenn men nan tèt mwen. Moun m t ap viv la, e m konn kiyès li ye. Sof ke, jan anpil moun di m, lèse ale ba ou twòp konfyans mwen. A se konfyans ki mennen tout sa. Youn nan ki rezon, paske si w ka gentan al Padon di mwen al on kote ou gentan. Sa se mwen menm kale kal on kote kal tcheke m di oh m gon mari m pa ka konprann kòman l fè pa janm gon goud sere li pa janm gen anyen m al fè pase on leson pou mwen lè m al pase leson yo di m.